di w yon bagay tande. Wè kisa m ap di w la? Ou wè fanm sa k ap vin la? Ou wè li? Ban m di w. Manzè e kouzin mwen li ye. Men manzè tèlman fèzè. Kouzin ou li ye? Cheri, ban m di w yon bagay. Kouzin mwen. Wi, kouzin mwen. Manzè tèlman fèzè, wè si manzè jwenn nou la, l ap kraze relasyon nou. Wè, de manzè di w bonswa. Monchè, si w pa t ka reponn menm li t ap fè m pi byen. Wè de l salye w, salye l sèlman, pa di l anyen cheri. N ap cheri tout bagay. Bebe, kwè m bebe. Kouzin mwen. Men l fèzè anpil. Cheri, al dèyè kas la pou mwen bebe. M ap tann ou la cheri. Ok Deka. Bonjou cheri. Wololololo. Woy bebe. Pa manyen m, pa manyen m. Kisa w t ap fè la? M wè w wi. Ou wè m ap vini an gentan pran fanm ou voye l ale. M wè w. Kisa w t ap fè avè l la? Mande m. Depi talè m ap swiv ou. M ap swiv ou. Ou wè m. Ou voye fanm ou ale. Kisa w t ap fè avè l la? Bebe, chak jou m ap pale w pou yon sèl bagay, ou toujou nan diskisyon. De kisa w ap pale m? Ou pa bezwen pale m de anyen. Pa pale m de, pa manyen m, piga w manyen m. Piga w manyen m. M pa, pa manyen m. Cheri, ou pa renmen m? Non. Ou pa renmen m? Ah bebe, poukisa w fè sa? M pale w cheri. M pale w bebe. Èske ou renmen m bebe? M renmen w, men w ap fè m pase mizè. Ok, bon bagay. Èske ou renmen m? Wi, m renmen w. Ok. Ou wè si w renmen m, sa m ap di w la fè l. Paske lanmou nou an danje la. Ou wè moun ke m t ap pale avè l la? Kouzin mwen li ye. Kouzin ou? Kouzin mwen cheri. Kouzin ou? Men la pi. Ou wè m sanble makak? Enben kale yon grenn fig met nan bouch mwen. Ou wè m sanble makak? Bebe, serye, serye, serye. Serye? Se konsa. Cheri, tande m non bebe. Wè kouzin mwen li ye. Wè kouzin mwen sa? Li fèzè anpil. Wè depi li wè nou la, m di e mennaj mwen wi, l ap kraze relasyon sa. Paske li toujou ap mande m èske e mennaj li cheri se fèzè l ye. Ou wè yon bagay li ta pral achte avè l, ou wè m wè w la, sa fè m plezi. Cheri wè tou. Wè lè l vini depi l salye w, salye l. Bon, si w pa t ka reponn cheri, l t ap fè m pi byen toujou. Paske yon fèzè l ye. Ou tande bebe? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Kòm e mennaj mwen ye, tout sa w di m fò m aksepte. Alèz bebe. Wouy, tonnè kraze m. Ou bèl wi cheri. Jodi a la cheri 4 pye. Alon tenten bebe. Moun nan. Chaje. Sa, ok. Ay kas la? Bon, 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 m di w non. E, m pral achte yon bagay pou anba avè l. Lè m tounen, m ap rele w. Ou tande sa m di w la wi? Lè m tounen, m ap rele w. Bye, baby. Woy! Ye, gade yon fanm gen non Jezi. Cheri, m de jou jou m wap vin pi bèl. Sa k pase menm? Yay! Wou! Yon bèl cheri. Bebe. Pou sa m t ap di w aprè a, m ap pale avè w. Bon kouzin mwen an te fin parèt. Fèzè l ye pa t pa vle bagay sa. Kòman sa m di bagay? Ou di m konsa yè, ou chita bò kote mennaj ou a, m poko konprann anyen non. Ok. Sa vle di, ou te chita bò de nèg yo. M pa konn kiyès nan nèg yo pou di ki mari w oswa mennaj ou a. M pa konnen men, fò w mete m alèz men. Pou m ka konn kijan m ap jere bagay yo. Paske mwen move. Kiyès nan yo? Kendy oswa Peter? TK. Mande misye wè nimewo telefòn nan, li di m telefòn li chaje. Mande l wè foto l, li di m telefòn li pa chaje. Ok TK, pa gen pwoblèm, ou sou kou m sou menm. M ap kontwole w plis toujou pou m ka kontwole w pi byen paske ou panse w gen plis espri pase m, m ap di nèg Latibonit wi, bon mwen menm menm nèg Senlwi, nèg Nòdwès m pral anba kontak pito. Ok. Èske Kendy? Non, m di Kendy oswa Peter, m poko konnen. Kendy non bebe. Cheri ou mèt di m, pou m ka konprann bagay yo. Èske e Kendy? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Bon m di w bagay. Fò m jere bagay yo e fò w jere bagay yo. Ok? Paske nèg sa yo frajil anpil. Vi m an danje, vi w an danje. Men m renmen w. Ou pa renmen m? Ok, depi w renmen m. Apre sa ankò, m wè w, m wè w jan bagay. Sa w gen ankò? E aprè nèg ke m t ap pale avè w la te di m, lè w te wè fi a vin an di se kouzin an. Se sa? Cheri, ban m di w yon bagay bebe. Ou pa kwè nan mwen? E sa k fè nou pa ka rive anpil lwen nou? Anpil ti jèn pa ka rive lwen. Yo mank de konfyans. Jis m di w yon bagay, kwè m bebe. Men non, jan m te wè fi a pral vini, m pa kwè e kouzin an te fè gade konsa. Cheri, ban m di w yon bagay, m te deja di w manzè, li sou pye l anpil. Ah, ou wè sa m di w la? Ou wè Depla wè kijan l gade w? E si m te di, fè l bay mennaj mwen. Li kraze relasyon nou plat wi. Ou konprann sa? Cheri ban m di w yon bagay, m vle w fè m konfyans, oke? La, m pa di m sensè avè w, pa gen moun ki sensè menm sou latè de nou. Tande sa m di w la wi, m fidèl avè w cheri. Oke baby? Jis kwè m pa met nan tèt ou bagay sesi donk pou di tèl bagay tèl bagay cheri. Ok? Èske ou alèz? Fò w di m èske ou alèz. Cheri pa di m alèz ou pa alèz non. La, e nou pral chèche kèk bagay, nou prale cheri. Nou pase la nou prale. Bon, ok DK, nou nan batay la, nou pral wè sa. Kraze mesye, ololoy, ou pa e DK sa mesye. Oh Bondye, se mwen non papa. Oh cheri ou bèl jodi a bebe. Ay ay. Se mwen cheri, sa m ye. E mwen, paske, oh, ah, ou gen mari kounye a ou gen mennaj mwen menm. Wi, ou gen pou fè m bèl, men ou poko ban m kòb. Men cheri ou konn bay yo deja cheri, ou konnen m bay lajan yo pou jere m lajan. Men cheri sa fè w bèl jodi a menm, ou konnen ou t ap nan kontra avè m la. Wi. Tèt chaje mezanmi. Bebe banm di w bagay. Jis ou di ou gen mari. Pa vre? Ok. Di m kijan nèg sa rele? Ou pa konnen? M pa ekoute di kijan l rele. Peter. Ay fout! Oh shit! Sa pa etone? Non cheri, m etone. Cheri, Peter pa konn jwe menm non. An ou panse Peter konn jwe? Si li wè m la cheri. Mwen m deja wè m pa gen gason nan menm men m gen bagay m ka defann mwen. Men cheri bon. A kisa w ap defann ou? Nèg latibonit ki la a wi. Ou fou. Men cheri bon m di w yon bagay. E pral lakay la cheri. Si m vle fè lanmou avè w tout bagay ok. Wi. Bon maten sa. Enben bebe pa mennaj mwen ye. Ou pa renmen m? Wi m renmen w. Enben cheri fò tout bagay fè ti bagay sa cheri. Ok lòt semèn tout bagay ap jere. Ok cheri. Sa m ta fè la? A rele Farah. Kisa mwen fè wi mwen rele manmi. Kote zanmi w? Alo. Sa k gen la Farah, sa k ap fèt? Ou anfòm? Antouka m gon misyon, m gon misyon pou ou la wi. Wi Kendy. Misyon. M ap jere w men ou konnen bagay yo pa fèt konsa tou. Non m konnen, m konnen, m konnen tout bagay kòman yo ye. Ya mwen kòman tout bagay ye mwen. Bon jere m ti kòb mwen la. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konn gen mwen, m ap jere w tout bagay sa. Pa gen pwoblèm. Ou mèt voye tout done yo ban mwen, epi tout bagay w ap fèt kòrèk. M ap jere w. Ebyen ok. M ap jere w. M ap voye done yo pou ou, m ap jere w. Ou konn gen mwen. Ou konn gen mwen, m ap jere w tout bagay sa. Ok. Bon, DK, nou nan batay frè m. Monchè pou nou nan batay. Ok. E, sa m ta fè la kounya la? Fò m ta rankontre ak Sasou. Kisa pou m fè? M al rankontre ak Sasou. Ok, m ale pase. Kraze m bebe ololoy mwen m cheri bon di w bagay wè m fidèl avè w m pa sensè avè w ok m ka wè yon gwo moun tap pase la mwen m anvi l ok mwen m jis m bay jis m renmen w m wè yon jan tris bay jis se lòt bò bay ok m rive. Nou mouri jodi a, nou mouri. Ah, mwen pa te ka avèk non. Banm di w yon bagay, m bagay, m bagay nan je. Oh Bondye, jodi a m ap resi fè yon aksyon ti. Cheri poze w. M ap jere sa. Kòman w pral jere sa? Cheri poze w m di m ap jere sa cheri. Ey, bon di w bagay. Ey, rele m tande. Oh, mèt do sou do sa mèt jimo bitasyon. Vye kò tounen kò non papa. Jouman antrave timoun pa mouri mal devan papa. Ou kwè nan nèg la ti bon. Nan m ap viv pou m la menn. Yo. Fi a pa bon konsa. Just poze m la, yo di m konsa, la, gen anpil ti grenn k ap pase. Mwen nenpòt sa k ap pase la, se pa batay pa m nan ye. Just m ap poze may mwen la, yo di a kon jwenn grenn pa m nan menm. Telefòn mwen solid, tout bagay solid la, bon m ap tann. M ap tann. La wi, Nana vin balo. Se pa jete pou yo poze pou la. M te bezwen vin akonpanye m, ke m t ap deja gen moun avè m. Men, kote m pa vle deranje nan vi w, sa k pase? Ti nimewo a nan men m, fè ti nimewo a, yo ti nimewo a, pou nou pale, yon jan m ap konnen, jan. Sa w make pou moun, mwen pa wè. Mwen kite l ap fè ti bagay. Pran nèg la twòn. M panse w ka enkyete, men lè w ka koute m, m ta pale tout bagay. Yeah, m pa bloke w, paske w konn vi a bagay yo trè senp. M ap just rele w ja, nou jere tout bagay. Pou la m kontan. Pase bòn jounen. Bye. Mwen la manman. Bonjou manman. Koute manman, mwen pa di nou. Men chak fwa m pale, tout bagay yon nonm men zonbi m ye, yo pa janm renmen ansanm avè m. Sa ki la wi. Se. Ah, ou kite kenn moun sitiyasyon m nan. Se konsa w fèt, e konsa Bondye fè w. Men manman, e pa sèlman, a men lòt ti frè m nan fè l, li pale byen, kòman fè mwen. Pa okipe sa, paske nou gen lajan, nou gen kòb, ou byen kanpe, ou pa fò, ou pa zonbi, se pitit Bondye, konsa Bondye pwoteje w. Men manman, ou ta fè m yon lòt jan, men lòt la, men l pale byen. Se Bondye ki fè w konsa cheri, e pa mwen menm. E bèl moun ap fè. Chaje. Ey, sa w konnen pase m nan? Yon komisyon, m bezwen pou jere pou mwen. Fò jere l byen. A ou konnen m ka fè sa. Se paske m konnen w kapab, sa fè m tcheke w. Gen de fanm mwen mare. Men, yon manke fin kenbe mare avan yo. Se sa m di w la wi. Anpil bagay. Ap eksplike. Ou wè la, mwen mare yo. Men granmay mwen deyò m soti. Men, sa pa ase. Fò n jwenn yon moun pou jere l pou mwen. M ap fè w jere sa pou mwen. Pa gen pwoblèm. Men swaf. Epi sa m ap di w la. Jis wè tout sa m di yo la. Ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w. Wè la, sa e kote yon moun. Sa e kote. Ok? Paske m ap voye yo ba w. Epi byen jere. Epi bay la. M konnen w kapab. Depi w wè m rele w, m ap di w sou aksyon. Ou pa konpli misyon pou mwen. M ap gen lòt bagay pou m jere sa. Ok cheri. Epi ok. Respè. Nou a manman degaje w ranje m manman degaje w ranje m manman epi machin mwen kon kite kraze a pa m ap kite machin mwen kon machin mwen kraze manman degaje w ranje m tande manman degaje w ranje m. Sa m rayi nan li a, li mete w kanpe depi tann dat sa, li pa janm parèt. Deka sa li menm li banm pwoblèm dat li metem chita la m pa janm wèl kotel la toujou m pa janm ka wèl. Wolololo Deka an bra ka Cheri men mwen baby Ololoy Dèfwa e nan fon pou fè bo pou moun ou Ayayay Sa tonnè bon sa w genyen konsa cheri Chak jou m ap rankontre avè w Ou met on tonnè kraze. Ololoy! Wap pase m nan tenten. Gade fanm mwen an non mesye. Ouf. Cheri ban m di w bagay cheri. M di w bagay la baby. Kisa l ye? Sa w te pase a. Sa l ye la? Bagay kouzin mwen an menn. M pat di w sa? Kouzin mwen an vin di m menm bagay. Oh Deka, e moun sa e mennaj ou. Oh se te mennaj. Jan m wè l ap pale la li ta kraze relasyon an vre baby. Sa kap fèt cheri? Wap byen? Sak gen w tris konsa m pa konprann. Djab. M panse mal te nan men m panse djab tap djab. Bon, mwen se. Jan w pale a e ka e fanm ou ye tou, ou pa vle pou m konnen. Cheri mank de konfyans sa ou pa fè m nan sa fè m gen pwoblèm avè w bebe. M pa fè w konfyans toujou. Fò m di w bebe. M fè w konfyans. Tale, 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 tale. M fidèl avè w, m pa sensè avè w, ok. Ok. Sa gen yon tris konsa. Fò w tris wi paske dèfwa gen de bagay k ap pase si w pa tris ou p ap santi w alèz non paske se kontwòl m pa gen kontwòl nan sa w ap fè yo. Sa k ap pase? M pa gen kontwòl nan sa w ap fè yo. Kisa m ap fè? M poze w kesyon. Ou pa rekonèt Deka? M gentan on fanm gwo moun ap pase la. M anvi fòk li. Ey m pa renmen l vre. Se ou m renmen baby. Moun pa m nan. Ololoy. Cheri men kache mache. Oh, sa fè lè. Ou pa rekonèt Deka? Monchè, m tou pa rekonèt li. Bon, m pa rekonèt li. Èske ou pa rekonèt li? M pa rekonèt li, men sa m sèl bagay m ap di w, m panse ke nou t ap ansanm. Ou te gen yon mo ou te toujou di m ke m te renmen w anpil. Afè mwen te di w sa, cheri, m p ap janm twonpe w nan vi m menm. M te renmen w sa anpil. M pa panse jounen jodi a, si tout fwa ke ou te ka konnen ke mwen ak Deka nou se zanmi, ou te ka ansanm avèk Deka. Alò m pa di w ansanm avè l non. Alò m sa k pran ti sa konsa m pa konnen, e ou pral di m. Bon ou jis ap pale de yon moun m pa rekonèt. Sa m pral di konsa. Gad Gad kòman sa Ayiti ye la. Sa bay sa ye la. M fò ti love sa pa kisa l ye. Kote l? Ble, li gen ou wè ti flè ladan. Ou ta pran bagay serye pou mwen. Bebe banm cheri banm di w bagay. Bebe banm di w bagay. Fò nou jere bay yo. Ou te di m ou grangou cheri. Wi m grangou. E pou sa m rele w la wi. Cheri tonnè boule m bebe. M gran, m tèlman grangou tou, menm djòl an m santi. Bon. Serye? Mwen m pi grangou pase w. Men m gen 100 goud la. 100 goud m gen. 100 goud. 5, m ap ba w 50 goud, 50 goud pou mwen. Ou kòman 50 goud la? Cheri, li m gen sa, m pa ka al vòlè non. Depi m pale avè w de lajan tèt ou fè w mal. Cheri, lajan papye bay kansè. Fò tande sa, e pwoteje m ap pwoteje w 25 pèso, 10. Cheri, m pa vin rete. Bon, men ou pa renmen bay jèn kòb menm non. Cheri, ann ale. Ann ale, m ap tou al achte ba avè w cheri. Ann ale. Ann ale non papa. 4 ke. 4 ke. Se kote yo pa konnen men pa gen pwoblèm alò. Se pa moun ki di m, se pa je m ki ban mwen. M ka fè kontan ki nan vrak pa vwa lari. M senpleman vin di sa alò. M ta swete sa pa fèt e pa janm repwodui tou. Antouka m pral achte bay dewa la m pa konnen. Ann tou deplase n al achte l ansanm. Mesye, fò ban mwen ti kòb. Ou konnen se ou m ap travay. Konn tout sa m ap fè pou ou. Ann ale m ap gen kòb m pral fè monnen m ka ba w. Dakò?